frè. Monchè, m wè sa la wi. Paske m pa konnen kòman nèg yo fè pa ko rive sou nou dat sa la. Sa la, menm kèk gè nou pa ka pase. Men n ap pran nèg la, gen nèg la k ap vin ba nou kanmenm. Pa lanmen yè, fanm nan ban m poto wi papa. E vre? Pran poto menn. Toujou, ou konnen m te gen yon lè m te pran tou m te esplike w bagay konsa menn. Kraze menn. E fò m kraze manzè wi papa. M ta renmen sa frè. Fò m pa manje kòb mwen pou granmesi isi menn. Sa m bay piyay frè. Se kòman bagay yo la? Ah, sa w di sa wi. Bon mesye, ki mirak, kot Ti Chal? Se sèl Ti Chal ki te ka fè yon bagay pou nou atè a la wi. Monchè misye gen lè pral vin la wi, m pa konnen. Ah, nèg sa twò raketè menn. Depi se te gentan rele m, misye pral vini, e misye ka. Kèt mesye. Bagay bwas la menm non mesye. Genlè nan baz la pou m ta ale la pou m wè si m te ka jwenn yon bwas la wi menn. M pa gen kòb menn. Kèt sa m ta fè la menn. E m gen yon ti fanm la fò m jere fanm nan. Kèt sa m ta fè la. M ta fè sa. Mason nèg ye kounye a mesye sak genyen menm. Mason, e kèk beton nou sot koule la wi. Kèk bòs mason. Nou toujou ap ri. Menm pa nan bèl nou toujou ap ri. Wi men sa pou. Mesye tande m, map fon vire la tounen m tounen map vin jwenn nou pye atè. Non mwen menm. Sal mwen nan pye m. Bon tenis mwen nan pye m la byen sere. Wi. Mesye men telefòn sa la depi misye fèl li mèt. Wi map vin jwenn nou pye atè mesye. Gen bagay sa atè isi a la. Map vin jwenn nou pye atè mesye. Mesye telefòn yo atè a la mesye. Nan 2 minit map vin jwenn nou pye atè la. Pa gen pwoblèm. Ou jije nan ti blòdè. Mesye nap tann misye, mwen bagay mwen nan pyem la rèd. Mwen manje sandal mwen pi byen mwen kijan m pa fè retirel nan pyem la. Mesye pandan nap di sa mesye, men ti chal. Mesye m te di nou map vin jwenn nou pye atè mesye. Men mwen.